Bonjou, bonswa tout moun. Kijan nou ye? E m ta renmen lè diplomat ou moun ki gen plis eksperyans an matyè de dwa entènasyonal pou yo ede m konprann paramèt sa a. Se yon bagay m pa ka rive konprann ke Donald Trump ap di ke l ap atake Venezuela pou kesyon dwòg. E yo menm pran sanksyon kont Nicolas Maduro avèk tout moun ki nan gouvènman an. Kote gouvènman ameriken an fè dèzane kote y ap atake Venezuela. Kote yo rann Venezuela envivab. Yo pran tout sòt de sanksyon kont Venezuela. Men, a gran etonman, Donald Trump ap grasye yon makotrafikan yo te kondane pou pase plis de 45 an nan prizon. Jounen jodi a, Donald Trump ap grasye l. M ta renmen ke yon moun ki gen plis konpetans nan relasyon dwa entènasyonal pase m ta ede m konprann ti kal nan sa a senpleman. Yon moun tankou Fernando Estime, yon moun tankou Daly Valet ta ede m konprann paramèt sa a sèlman ke m pa konprann. Yon peyi w ap atake ke ou di ke yo se makotrafikan. Epi w ap grasye yon lòt ke lajistis deja kondane pou afè dwòg. Èske kounye a, m ka poze tèt mwen kesyon, Lèzetazini pa gen pwoblèm avèk Venezuela vre pou dwòg? Lèzetazini pa gen pwoblèm vre avèk Venezuela? Tou senpleman yo gen pwoblèm paske yo pa ka fè sa yo bezwen fè a Venezuela. Paske yo pa ka piye resous Venezuela. Paske yo pa ka itilize lidè nan peyi Venezuela kòm popetwèl jan yo fè l lakay nou. M gen presyon se pwoblèm sa yo genyen avèk Maduro. Si ou te gen pwoblèm kòm makotrafikan avèk Venezuela, m pa kwè rezon ke lajistis deja kondane on makotrafikan, kounye a ou menm kòm prezidan ou vin grasye l la. Kisa ou vle di? Ki mesaj w ap voye? M pa konprann, m flou nan dosye sa a. Ou menm, diplomat, kèlkeswa diplomat, ede m konprann li pi plis toujou. Pase mwen menm k ap gade, k ap swiv bagay la, m pa konprann. Silvouplè, ede m konprann paramèt sa, m ap konprann toujou. Paske yo toujou di, jwèt koken ke Ameriken ap jwe avèk sèten peyi nan Karayib la, m ta vle konprann li. Si pa gen yon lòt men kache dèyè sa a, èske se pa pou resous Venezuela, Venezuela peye sa a? E pa paske nèg yo pa ka piye gaz la o Venezuela. Pa bliye, Venezuela se youn nan peyi ki gen plis rezèv petwòl konfime nan mond lan. M byen di, petwòl konfime. Èske se pa poutèt sa? Ou se pa paske nèg yo pa vle Lawisi avèk Lachin devlope yon relasyon dwat avèk Venezuela, nèg yo bezwen redwi Venezuela? Ap kesyon k ap poze. Paske, m pa wè rezon an. Si w ap konbat makotrafikan o Venezuela, men m pa wè rezon kounye a ou pral grasye yon makotrafikan, no. Ede m konprann, silvouplè. Ede m konprann sa, diplomat mwen yo. On moun tankou Daly Valet ka ede m konprann, no. On moun tankou Fernando Estime ka ede m konprann sa. Lè sa, m ap konprann pi byen.